mèsi a tout zuzu ki te prezan. Tout zuzu ki te prezan. Malgre se yon kote ki, yon kote gen parking, yo pa konn kote pou yo pake. Men zuzu yo te vini nan fason pa yo. Yo te vin sipòte m. Sa m te pi renmen, se lè tout moun k ap antre. Se lè tout moun k ap antre, epi yo di se zuzu a yo vin sipòte. Se sa m te pi renmen. Kontinye share live la, m ap kòmanse pale a 1500 moun. Je serai à la maison dans quelques minutes. Paske mwen gen yon moun k ap soti de trè lwen, k ap vin pran yon remèd nan men m. Oh, fò fè devwa, cheri, fò fè travay ou. Il faut faire. Quelle idée. Fò m fè travay mwen, cheri. Fò m fè job mwen, fò m fè sa m dwe fè, paske se konsa m travay. Pa vre? Ah! Fò m fè travay mwen, cheri. Ça, c'est mon devoir, c'est mon travail. Pa gen, il n'y a pas d'à sortir de là. Kontinye share live la, m ap kòmanse, mèsi. M ap kòmanse pale a 1500 moun. Mwen gen yon ti party ke m pral fè nan lakou Florida. A tea party, bagay zuzu. On tea party ke m ap fè, se pou tout zuzu yo abiye. Se pou tout zuzu yo abiye, dress to impress. Tea party a fòk gen chapo nan tèt, ti chapo nan tèt, epi gan pou antre ladan. L ap fèt pou nou onore papa yo. Gen twòp bon papa. Gen twòp bon papa. Nou p ap fè l nan jou dat fête des pères, men n ap fè l a lokazyon. M ap genyen, e nou menm, Manno Farine e Natacha, avèk yon lòt djaz. M poko konnen kiyès nan yo. M ap fè nou konnen sur peu, anvan semèn nan fini, m ap gentan di nou. Tea party, dress to, ou pa bezwen abiye tou de blan. Ou ka abiye tou de blan, chapo blan, gan blan. Si se rad ble, chapo ble, gan ble. Li, ou p ap antre nan tea party a. Se yon bagay zuzu, paske m pral fè foto pou ou. Gade, zuzu an aksyon. M ap genyen Didi Paradis, se li menm k ap host pou nou. Li menm k ap filme, repòte l pou l bay a tout lòt ekip mesye yo. Tea party, yon bagay first class, yon bagay zuzu, yon bagay m ap mande ni ou ki Kanada, kèlkeswa peyi kote ou ye a, partout et ailleurs, pou vin patisipe nan kokennchenn nan lòbèy sa, kokennchenn nan koze sa. Kokennchenn lòbèy sa, kokennchenn koze sa, bagay ekstraòdinè sa ke Natacha Zuzu ap fè. Tea party l ap kòmanse egzakteman a midi, m ap sèvi te. M ap gen yon ekip k ap soti lòt kote. Gade, nou pral, m pral, m vle mete deyò les Zuzu. Paske gen lontan zuzu yo pa sòti. Les Zuzu en action. M pa bezwen konnen nan ki peyi ou ye. L'Europe, l'Asie, l'Afrique, l'Amérique, l'Océanie, kèlkeswa peyi ou ye a, ou kòdyalman envite pou vin nan tea party sa. Kote ou pral meet Natacha, avèk yon lòt, m ap gen yon lòt djaz, m ap fè w konnen rapid, vit fèt, anvan semèn nan fini, kiyès l ap ye. M vle Rutshelle. Lè m regle Sisi ye wi, li pa gen 20 ladan non. M pa gen anyen k 20 non. Wi, m pa gen anyen k 20. 3 fwa 4, 12. Ok, on a, men, ki vle di se sa li ye. Pa gen manti nan sa. On tea party, yon bagay ekstraòdinè, yon bagay eksepsyonèl ke m ap fè nan lakou Miami. Yon kote first class, yon bagay first class, l ap vin, l ap 100 dola couple, 100 dola couple. Si se ou menm a mari w 100 dola, si se ou menm by yourself 60. Tea party, yon bagay zuzu, yon bagay ekstraòdinè. Kite m di w, depi nan vant manman m, m s on zuzu. Depi nan vant manman m, mwen s on fanm ki konnen kisa klas. Kòmanse chèche chapo w online, ti chapo a gan w, paske si w pa genyen, se sa k fè l se yon tea party. Yon stil bagay Oprah Winfrey te fè a, Ayisyen, nou les Haïtiens ki konn abiye anpil, ki gen stil, pral lage l, pral fè l. Yes, pa gen manti. Nou pa gen lòt komisyonè n ap vote pou li nan moman an. M ap antre danble sou sa, paske vòt la, se pou distrik 2, nan bò lakay mwen, nan tout zòn North Miami, North Miami Beach. Se commissioner Mister Wallace Aristide. Mistè Wallace Aristide se yonn nan moun ki fè lòbèy nan kominote a. Kòman? Anpil lekòl ki te F school, Mistè Wallace fè yo vin A school. M te lage yon curriculum vitae de Mistè Wallace, yon moun ki vin ede kominote, ki pa vin plen pòch. L a prale kòm commissioner pou District 2. Ou konnen mwen Natacha, depi wè m di w yon bagay, m kanpe dèyè l. Lè w wè m di w tèl moun bon, sè ke l bon, m pa fake. M gen anpil moun ki rele m pou m pale, fè pale pou tèl pou komisyonè, pou meyè, pou bagay. M pa deside fè l. Fò m konn background ou first. Se menm jan m te ban nou Doktè Amizial. Tout sa m ap fè, m vle pou tras mwen ret dèyè e ke pou m pa gen kenn repwòch, pou m pa gen kenn sorry dèyè l. Tout moun ki konnen Mistè Wallace Aristide, yo konnen l kòm yon prensipal, yon òm ki gen wi avèk bouch li. Lè l di wi, wi, epi l kanpe dèyè l. On bann lekòl ki te F school nan Florida, depi l ale ladan l di l ap fè yo A school, tout moun yo vire je yo konsa. Yo pa ka believe. Ebyen egzakteman, m fè l, m fè l pou li paske m konnen gen anpil ti neve m ki te nan yon seri de lekòl ki fò kounya la, k ap aprann medsen, ki prèske fini doktè. Mesye sa a, li fè mirak e l fè dè mèvèy dan la kominote ayisyèn. Se sa k fè m twò kontan, m chwazi pou m andòse l epi pou m pale de li nan platfòm Zuzu a, platfòm ki gen plis moun le maten an. Platfòm ki gen moun dèyè l la e ke se Jezi k ba li l, san se pa di betiz, san e pa kraze moun. Kontinye share live la, nou gen pou zye, nou gen pou zòrèy. Gade, manman pitit mare vant, nou pral pale un peu de tout et de rien. E demen si Dye ve m ap gen Georgie, Georgie Za avè m. E pa demen maten non, demen maten m ap monte fè pwomosyon. Demen aprè midi, m ap mande tout zuzu yo get ready. M pral genyen Georgie avè m. Lè m fin fè tea party a Miami, m ap desann nan El Rancho pou m al fè yon tea party Ayiti. Kote moun k ap abiye pou yo montre, pou m montre lemond kiyès ki ayisyen. Ti chapo nan tèt, gan nan men, abiye. Tande, share live la. Si nou pa share live la, m ap desann. M te gen 1200 share live la. Emisyon, pa bliye, li patwone pa Let's Go Green Room, mèt platfòm nan. 954 556 04 44, oubyen rele l nan 1 800, 1 800 pi bon, rele l nan nimewo 1 800 201 12 74, paske ofis sa pa tèlman gen moun. Woy, kote ofis sa? Kote moun gen tan pou yo ret nan ofis? Ofis sa pa gen tan gen moun. M pral desann talè pou nou wè m wi, paske m prèske, m pral lakay la la. Se yon bagay m kanpe pran nan store a. Pa gen manti, 1 800 201 12 74, sa se nimewo telefòn Let's Go Green. Let's Go Green, pa gen fo, se li li ye, pa gen manti. Ou menm ki bezwen fè cheve w bèl tankou cheve pa m, Dorvil Chef. Se yon fanm ki konn fè cheve tout bon. Ki konn kijan pou l mete lace front, grèf, kèlkeswa tip cheve a, se Dorvil. Ou bezwen mete bèl koup, Dorvil. Ou menm ki ta renmen telefòn li, wa rele m paske l poko ban m nimewo telefòn pou m rele, li jis ban m enfòmasyon, li pa ban m telefòn yo. Paske li fin fè cheve m, se yon moun ki te mennen m la. M di non mezanmi, m di gad on cheve, kòman cheve a plati, kòman cheve a bèl. M di Dorvil pa gen manti, se pou m degaje m pou m bay li. Emisyon an pa tounen pa fò m ale vit paske m gen twòp koze pou m di sa k pase semèn ki sot pase a, kòman fèt la te ye, kòman m di tout moun mèsi, oh my God, m gen twòp bagay. Kontinye share live la, kontinye share live la, si nou pa share live la, m ap annik pwomote epi m ale. Nou gen oryantasyon klas LPN RN. Dam sa, se yon moun ki konn sa l ap fè a. ESL, anglè pou granmoun ak timoun, telefòn nan se 973 951 88 17. 973 951 88 17. Rele. Ou bezwen al pran LPN RN? Ou gon granmoun ki bezwen, ki poko janm pale anglè? Epi silvouplè ou ka fè l online. L ap ede w. Rele l, l ap di w tout enfòmasyon kijan pou fè l. 973 951 88 17. Ou menm ki bezwen yon vès pou desann, pou sexy, pou pèdi pwa. Hey! Ou pa gen lòt moun pou rele ke Marie, Zuzu Canada m nan. Telefòn Marie se 813 566 06 76. 813 566 06 76, se la w ap jwenn Marie, pou Marie ede w nan zafè vès la. Li nan spesyal, 499 dola. Ou pa bezwen rele l mande l pri ankò. 499. Telefòn Marie, 5 813, je m'excuse, 813 566 06 76. Li patwone pa Neverlie. Neverlie se krèm Kitty a, krèm moman an, krèm orijinal Kitty a. Neverlie, 203 278 29 18. Ou menm ki bezwen achte krèm nan, kouri rele Kitty. Li pran Zelle, li pran Cash App pou achte krèm pou retire tach nan kò w, pou retire bagay nan po w, pou fè kò w bèl. Se li li ye, pa gen manti, pa gen fo nan sa. Li osi patwone pa Beauty Supply Discount Store ki nan 1703 Nòdwès 119 Street. 1703 Nòdwès 119 Street, w ap jwenn tout kalite bagay nan Beauty Supply sa pou achte. Pa gen manti avè l, Beauty Supply la, w ap jwenn tout sa w bezwen. E se sa l ye, pa gen manti ladan. Li patwone pa Mister Barreau Realtor. Misye Barreau Realtor, Sandy Barreau, 774 381 34 24. Ou menm ki bezwen yon bon realtor nan lakou Boston, rele Mister Barreau nan 774 381 34 24. GoFundMe an, mesye Agronòm yo toujou ap tann pou nou bay sipò nou, pou yo ranje Ayiti, fè Ayiti bèl, GoFundMe an. N ap tann nou ale sou paj la pou nou wè, n ap wè link GoFundMe an kote nou ka rele e ede sipòte. Li osi patwone pa Fraza Insurance. Fraza Insurance, 305 930 24 28. Ou pa ka an Ayiti pou pa asire fanmi w, pou pa pran ti asirans de vi. Fraza Insurance se li li ye, pa gen manti. Rele Fraza nan 305 930 24 28, se li li ye, pa gen manti. Emisyon patwone pa Let's Go Green Room, 954 556 04 44, 954 556 04 44. Let's Go Green pa gen fo, Let's Go Green pa gen manti, Let's Go Green se li li ye. Let's Go Green Room pa gen manti ladan l. Lè w jwenn avèk Let's Go Green, depi ti twou lakay ou an jiska wouf la, Let's Go Green ap fikse kay ou, ap fè kay ou bèl, ap mete kay ou an dyapezan, an dyapazan, ap fè kay ou kay zuzu, kay klas. Pa gen manti nan sa. Let's Go Green pa gen fo, pa gen manti nan Let's Go Green. Rele Let's Go Green pou tout enfòmasyon pou w ka fikse kay ou. Nou pral pale jodi a de mesye Wales Aristide ki ap run for pou komisè, komisè de gouvènman, l ap run pou komisè de gouvènman, mesye Wales Aristide, m ap genyen pou m mete, pou m mennen l nan platfòm nan la, wi, nan semèn nan la, pou m poze l de kesyon, pou m mande l kiyès, ki jan de moun li ye, gade yon moun, gade yon mesye. Ou konn tande yon moun ke ou fyè pou prezante nan platfòm ou, ou santi w kontan, ou santi se yon opòtinite pou w prezante avèk yon moun serye, yon moun enpòtan nan platfòm ou. M di Bondye mèsi pou sa, m kontan de sa, paske mwen genyen Mister Wales nan platfòm mwen, yon òm entèg, yon òm serye. Li pran 4 ou 5 lekòl m konnen menm nan Miami an la, ki te F school, li fè yo tounen A school. E pa gen moun ki te wè, paske m te gen neve m, gen ti nyès mwen ki te lekòl la, pa gen moun ki te wè lekòl sa t ap pran. Pa gen moun ki te wè. Ou bezwen boutèy natirèl, w a rele m aprè. Pa gen moun ki te wè ke sa mesye Wales t ap fè a. Se yon bagay ekstraòdinè. Mesye a chanje anpil lekòl, li chanje anpil lekòl de F, ki sa vle di yon lekòl ki t ap fè l, ki moun yo pa fè, timoun yo pa fè anyen. Oh, oh, li chanje l an A school. Li fè l A school. E lè l di l kanpe dèyè yon bagay, li kanpe. Se sa k fè m mande nou tout zuzu ki nan Miami. M konnen m plen zuzu nan Miami. M wè sa. M gen anpil zuzu dèyè m. M gen moun ki renmen m. M gen moun ki kanpe dèyè m 100%. Gade, nou pral nan Tea Party a. M kwè m ap envite Mister Wallace. Men, se yon bèl lè, wi, nan Father's Day. M onore l. N ap envite l tou. E pou l patisipe nan bagay sa a. Gade, timoun, mesye a tèlman serye. Si m ta pran lis bagay mesye a fè nan kominote sa. M gen anpil moun ki rele m, ki mande m, ou konnen y ap run. Depi moun nan, depi gen eleksyon, tout moun ap rele w. Gen moun m pa pran kòl yo. M pa vle. M p ap kite lajan mennen m. Men mesye Wallace, m ap mennen l jis kote pou l al chita nan biwo a. Kote l prale a paske m kapab ansanm avè nou. Se sa k fè m ap gen pou m envite l nan show a. E sa k fè m di w, ou menm ki poko, ki pa wè kat de vot ou, k ap chèche l ou poko jwenn li, degaje w pou w gentan genyen l, paske nan mwa out la la, se pou nou vote nan distrik 2 yon komisè serye ki pral bay sèvis a kominote ayisyèn nan. Sa li enpòtan. Kontinye share live la, paske pral gen zen, pral gen lòbèy, pral gen pou zòrèy e pral gen pou bouch. Mwen kontan. Depi m ap fè pwomosyon, m te gen 1200, live la desann, m ap mande pou nou kontinye monte live la, share live la. Se t on moman ekstraòdinè vandredi. Vandredi se t on bagay tèt chaje, se t on bagay pwofesyonèl, se t on bagay oh my God, mwen di mèsi a chak grenn moun ki te fè le déplacement, ki te deplase pou vin sipòte m. Gen moun m panse m t ap wè ki la, ki pa la. Se pa tout zanmi ki renmen siksè w, ki renmen bonè w. Pa janm bliye sa. Gen moun ki gen dwa di li renmen w, li renmen w, li renmen w, l apresye w, li kanpe avè w. Lè l wè bagay la chanje tout bon vre. Lè l wè bagay la chanje tout bon vre, ou pa tande l. Men gen moun, lè l di l avè w, li kanpe avè w, li kanpe nèt. Gen moun m te espèk, wi, gen zanmi m panse k t ap la. Hein, m panse k t ap la pou te vin kanpe sipòte, m pa t wè yo. Epi moun m pa t panse. Moun ki yo deplase, y al peye parking pou yo vin onore m nan fason sa. M p ap janm bliye moun sa yo. M p ap janm sispann di moun sa yo mèsi. Pa gen moun, petèt tou yo te gen dwa pa t panse m ta pral remèt yon bagay, epi la di se vre Chachou. Yes. Gen moun lè y ap di w, I love you, m renmen w cheri, manti. Manti, pa gen kenn love, pa gen kenn lanmou vre. Manti, yo panse m pa t kapab. M pwouve pèp la, m pwouve nasyon, tout moun ke don pa vann nan Google. Don pa vann nan YouTube. Don pa vann nan Mall 163, ni Aventura, ni Pembroke, ni PGA Boulevard. Men don vient de Dieu. Se sa k fè, mwen aprann pou m pa reponn kenn vanipye. M pa gen tan pou m di anyen. M pa gen tan pou m pale de moun. Kote m gen tan pou m pale de moun? Bon, m t ap epav anpil pou m pèdi tan pou m vin pale de moun. Pou m pèdi tan m ap antre nan zen moun. Men, bon, menm si w ta tande sa, fò w ta souke tèt ou pou di, oh, Natacha, Natacha te di sou ou, Natacha fè, se pou ta di manti. Paske m p ap rann ou sèvis sa. Ou ka anvi site non m, ou vle joure m, ou vle di m betiz. Ou ta renmen fè, ou mouri, ou ta renmen resisite. But it's okay. Paske mwen menm, popilarite m nan se Jezi ki ban mwen l. Pèp ki dèyè m nan, nasyon moun ki dèyè m nan, pil moun ki dèyè m yo, zuzu ki dèyè m yo, se Jezi ki ban mwen l san di betiz, san di bòz, san kraze kenn fanm ni gason. Se sa k fè m toujou ap genyen moun dèyè m. M ap toujou grandi, m ap toujou eklate a tout ega. Paske mwen pa nan bagay dosye fè bòz, di tenten de fanm parèy mwen ni gason. M p ap vin kraze moun la, voye moun kraze moun. M ap fè maji, m ap fè tenten, m ap fè grimas. Non, se Bondye ki gen moun. Pa gen pèsonn ki gen moun pase Bondye. Eskize w la, kiyès ou ye? Bon, si ti souf la sèlman ou gen dwa pa respire demen si Dye vle, epi ou tande yo pa la, ou tu n'es plus. Se sèl moun ki kontwole le ciel et la terre, li rele Jezi. Se Jezi ki ba w moun, se Jezi ki fè moun renmen w, se Jezi ki fè moun rete bò kote w, se Jezi ki fè moun apresye w. Kèlkeswa endividi, le ou la pèsòn, le ou la salòp, pa janm panse Natacha pral gen tan pou l vin reponn ou nan rezo sosyo. M pa te fè l, m pa t konn fè l, m p ap janm fè l. Kit m te fè w byen, kit m te voye w monte, kit m te voye biznis ou monte, kit m te ba w sèvis, kit m te fè tout sa k genyen pou ou, mwen toujou konnen se ou rele Ayichyen. W ap toujou leve kont mwen, w ap toujou di tenten de mwen. Dayè m toujou di sa de tout moun. Egzanp, m te di l pou Nerline Laurent. ke m t ap pwomote pandan 2 zan, paske l ban m yon sèl adrès pou m achte lipstick. Li voye yon pil lòt bagay ban mwen nan entènèt. M di, oh my God, fi a pa dòmi pou l ede m. Mwen ba l sèvis pandan 2 zan plis. Chak lè m monte, m di, menm si w ta monte vin di m betiz ankò, mwen p ap okipe w. E pa l fè l vre. Paske m konnen she is bipolar. She will. Eventually, menm si m pa gen anyen avè l, l ap fè l. I know! Guess what? I love what I was doing. Se pa peye l te peye m pou sa. Okontrè, m achte 1000 dola krèm nan men l, gen bagay li ta sipoze voye m, li pa voye m, m pa kè. M ba l sèvis la epi men tout krèm yo la, m pa sèvi avè yo, m achte a kòb mwen. Men menm si yo ta va vin di l ke Natacha ta di, se pou l ta di Natacha p ap antre nan koze li menm a kouzin li. But guess what? Sa pa enpeche l fè sa. Pou l pale tout tenten, tout fatra. Guess what? This is Nerline. Welcome to the club. But Natasha will not talk and answer back. Because m mansyone l, si w vle m ka pran 13 live mwen. Lè m ap fè pwomosyon, m di menm si w vin joure, m p ap reponn. Bon, m pa reponn, m pa reponn nobody. I don't have time for that. But pou jan m busy la, pou nan nivo ke m ye la, pou m ta kite tout bèl bagay ki genyen pou m fè, epi m pèdi tan m al reponn de kouzin. Duh! M pa reponn Denise k ap joure. M pa reponn Rachel ki di tenten. Rachel tèlman di bagay, li di myanm, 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 kaka chat ki mele m. Keep talking. Go ahead. Oh, ti dam nan gentan la wi, Jezi. Go ahead, keep talking. Ou ka, moun, ou ka pale, welcome. Guess what? I'm doing better and better every day. I was not somebody that will, m pa pale nan biznis moun, Natacha. Ou ta anvi joure. Ou ta anvi di betiz, ou pa konn kijan pou di l, paske se konsa w ye. You are like that. Pa ale nan antre nan koze wa kouzin ou. You crazy. Pou m t al rann ou sèvis. Aprè m fin fè 2 zan edmi domestik ou, m ap vann krèm ou. M achte yon je 7 krèm nan men w, m pa menm jwenn tout sa pou m jwenn, m pa di anyen. Okontrè menm, men yo tout la, m pa sèvi, epi kòm rekonpans ou vin monte nan entènèt joure m, epi m pral reponn ou. Hell no! I'm not. Ou te di m vòlè deja Rachel, m still kanpe, m ba w sèvis, m ede w. Yon sèl bagay, m te konnen w ap monte joure m. Paske gran mèsi chyen se kout baton. Pandan ke m fin fè 2 zan edmi pwomosyon nan paj mwen, yon paj ki gen plis moun le maten. M leve kò fes atè. Bondye k ban m moun yo. M voye monte krèm nan, m di men sa k pase de krèm nan, m pale de krèm nan, m esplike de krèm nan, m pale tout sa k ap fèt nan krèm nan. Ka pa pran telefòn nan. Pase moun sa se Bondye voye yo sou wout mwen, men ala galon an pou yon boutèy avèk bagay plen l pou mwen. Tande? Tande silvouplè. Dèyè yo ye nan chanm nan kote k genyen yo a. Kot sa m di w fè lè w gentan pa konnen an? Wi dèyè a, dèyè a, dèyè a. Dèyè a nan chanm nan nan bwat la yo ye. Tout bagay yo an òd. M pa bon moun ki pa an òd. Kòman pou ta fè ap chèche ou pat gen, ou pat wè, ou pat pran son ki fè w pat wè yo Kaline. Wi, pa gen manti nan sa. M te di sa pandan konbyen tan m ap fè live. M te di men sa, men sa, men sa. M te konnen w ap joure m. Menm Natacha w renmen anpil, si w te gason w t ap marye avè l la. Jodi a w lave dèyè l, ou joure l. M konnen m s on gwo fanm, li pa dezonè. M pa pral fè koupe ti moso kòb nan ti kras pa ti kras. Wè tounen m jan l ye a l ap rete. Paske gen de surgery, menm si w goumen yo pap, yo pap bagay. Si tou nou laj, l ap rete tou laj. Si bouch ou chire, l ap ret tou chire. Kèlkeswa, vit non cheri. Kèlkeswa sa w genyen an, surgery nan mache fè surgery, m pa pral ret sou tab la. M ap fè sa m ap fè a la, m ap fè IV diet ke al tcheke tout nurse, tout gran doktè, epi m ap desann gradyèlman epi jiskaske pou m retounen back nan gwosè m. Guess what? I love myself. I love myself, m renmen tèt mwen, m kwè de tèt mwen. M s on moun ki sa p ap joure m paske m s on gwo fanm. M s on gwo fanm, mèsi Jezi. Anpil moun te sexy, yo pa t gen bouda. Yo gen bouda kounye a. M s on gwo fanm ki gen, ki fèt ak tout bouda m. Lè m rache vant lan, bouda ap parèt, mèsi Seyè. Pa gen anyen k ap fè m chanje, pa gen anyen k ap fè m di moun betiz. Pa gen anyen k ap fè m desann moun, pa gen anyen k ap fè m desann sè m. Pa gen anyen k ap fè m desann valè m. Pa gen anyen k ap fè m pale de moun mal. Lè m te fè l, m te kanpe 2 mwa plòs. M fè 2 zan plòs. E pa pou krèm m fè l. Bon dayè m pa renmen pase krèm. Si m t ap pase krèm, m t ap grimèl, m achte pou 1000 dola nan men w. Gen anpil bagay ki pa vini, m moutre w yo, m pa okipe w, m pa di anyen. Paske w te di w ap, menm nonm sa w ap ban m nan, menm nonm nan m ap jwenn, m pa jwenn yo. M annik rele w yon fwa, m pa janm di w anyen ankò, m pa okipe w paske m p ap mete yo. Se m te bezwen onore fanm nan paske gon epòk m te sèvi avè l, li te bon pou mwen e m ap toujou di l! Desann cheri. Ou mèt vini non, ou mèt vini. M ap toujou di l, m ap toujou di men sa k fèt, men sa k pa fèt. M ap toujou di l, paske se konsa Natacha ye. Men sa p ap koute ke, bon m sezi m wè w pran tan pou joure m. Alò m te mache deyò, mache nan konsè tou, konsè pou yo. Mache nan tout sa w fè, tout moun ou renmen, tout moun ou vle, ou joure tout moun. Ou tèlman joure, ou se yon moun ki joure tout moun, tout moun konnen w konsa. Menm si yo goumen avè w pou pa joure moun, w ap joure. M konnen sa. M abitye ak sa. Ou poko janm wè m nan vi m ou te di m vòlè. Ou di m m vole krèm ou bay Rachel. Bay m pa menm konnen. M pa pase krèm, men tout krèm ou yo la. 1000 dola krèm m achte. M te di w achte pou 1000 dola, w jwenn menm nan 1000 m pa jwenn tout. M pa rele, m pa mande koze, m chill, m poze. Men jounen jodi a, aprè m fin fè tout pwomosyon pandan 2 zan edmi, 2 zan plis. M fin fè tout pwomosyon, antre non cheri, w mèt fèmen pòt la. Aprè 2 zan plis, tout pwomosyon, tout bèl bagay. Natacha men ap joure w. M gen anpil kliyan zuzu m k al achte nan men w. Ki moun? Non gen boutèy dèyè. W ap jwenn boutèy nòmalman avèk tout pla e tèt. Oh oh. M pa gen manti nan sa. M fyè, m fyè de mwen menm. M di sa chak jou nan live. M te di sa, m di w pral joure m. M di w pral joure m. Alò paske Denise, m byen avè Denise pou 30 an. Si l vin pale avè m, menm si m te gen pwoblèm avè l, pa pale avè l. Pa di l bonjou, pa pale avè l. Afè sa. Bon m di w bonjou k pa konnen m ki di m vòlè. M fè 2 zan edmi pwomosyon gratwit pou ou. M pa fè pwomosyon 300 dola. M kòmanse pwomosyon m 5, 6, 7, 8, 9 paske m abiye lè m ap fè l. Gwo fanm nan, gwo foufou, gwo fanm sal, whatever jan w vle rele l la, abiye santi bon clean lè l ap fè l. M pa t ap ka pran 300 dola nan men w pou m fè w fè milyon. So menm si w ta regle 300 dola miltipliye pa 12, 12 e 12, 24 plis 6, sa fè 30 mwa. M ba w on nice break. M fè bagay ke moun ou bay fè pwomosyon pa fè. Paske le maten, m se yon moun ki gen 1500, 2000, sa depan. K ap gade m e m gen anpil zuzu k achte krèm nan men m. Ni e pa bezwen m bezwen ti bokal krèm anyen jamè paske m pa t ap janm mande w. Sa vle di keep doing the good job. Mwen ba w ti spotlight pou w ka monte pale epi pou w ka vann pwodui yo. Men afè de Natacha t al reponn pou Denise lan, m pa t ap rann ou menm a kouzin ou sèvis sa. Paske m pa epav. M pa yon junkie epav. De kouzin n ap Denise bezwen moun reponn pou li. N ap jere dosye nou. Pa bliye le 27 nan mwa sa, nan lakou Panmbe, Disip, patwone pa Denise Duquenez aka Manbo Similòm a tout mari l Peterson Hermogène. Nan lakou Panmbe pa gen lòt pwogram ke Disip k ap jwe. Antre chita non. Ou rete kanpe byen wo. Atalò ki chita non. Disip ap jwe pou la fête des mères. Pa gen manti nan sa. Disip se li li ye nan moman an. L ap jwe pou la fête des mères. Epi pwomotè Peterson Hermogène chwazi pou l mennen l nan lakou Penmbe. Ou menm ki rete Pòt Sent Lusi, gade, moman pou enjoy wi. Orlando, Pòt Sent Lusi. Gade, Miami, fè deplasman w. Se bèl lè wi pou sot sa fanm ou. Si w gon nèg, di cheri n ap soti sipriz. Moun Liyay, moun Fòt Maris, gade, paske yon anbyans konsa ki vin tou prè lakay ou, pou enjoy ou to the fullest, pa gen manti ladan l. Ki vle di degaje w pou enjoy ou, pou kale kò w nan Disip, ansanm avèk moun ou renmen. Mwen menm se premye moun k ap la. Ou fou, kalite bèl bagay sa tou pre Orlando wi cheri. Men fèmen kò m nan rezòt ake mesye a. Se yon bagay m renmen anpil, fèmen kò. Fèmen kò ak mesye a. Ah, Shia live la gen zen. M di nou gen zen, gen zen, gen pou zye, gen pou zòrèy. Mwen renmen, m al fèmen kò m a nèg la. Mennaj mwen, enben nou rayi m, nou gen lanbisyon m. Se sa k fè nou panse tout nèg yon moun genyen se nèg ki, oh, gade e li, gen nèg se li k ba ou cheri, li pa sanwont. Gen nèg se li k ba ou. M renmen w anpil tou Marie Yolène Charles. Gen nèg se li k ba ou l. Non mwen menm m pap mwen menm m gen tan pou reponn moun. Te kwè se espre yo fè yo vin atake m. M chita lakay mwen m pa konn mari moun, m pa konn kòman mari moun sanble, m pa konn kijan mari moun look, m pa frekan, m pa sou moun, m pa rele moun nan telefòn. M tande m rele mari m ap bay tripotay. M fè oh! Lè m pi bizi m ap antre a inè di maten men m Gloria fèt li m pa koupe yon gato non pou li. Pou m te gentan pou m kite tout bon bagay enpòtan m t ap fè pou m al reponn moun pou Denise, pou m al rele mari moun nan telefòn pou m al pote plent pou yo, pou m di yo men yo pa ansent vre men yo ansent. E doktè m ye? M konn fè tès pou moun? Sa vle di moun yo chèche m, yo pa wè m non m sere m Miami yo pa wè m. Mwen sere, m foure kò m, m ap regle afè m, biznis mwen. Mwen sere, m foure m nan tou. Moun yo ap chèche m pou yo mete m nan zen wi. Be myself, go ahead, do it. M pa doktè, m pa konn fè tès, m pa... Sa sa gade m pa... Kote m ap al antre nan koze moun Gonayiv ak moun Gonayiv menm peyi Latibonit. Fanmi de kouzin. Sa vle di moun yo ap chèche m, se tankou y ap foure dwèt nan je m, nan zòrèy mwen, nan moman m pi bizi a. Come on, come on, nou ta tann yon lòt lè. Moman m bizi la, mwen Natacha? Bon menm Denise mèt nan telefòn l ap pale avè m. M di m pa antre nan koze kouzin ou. Paske bagay sa, bon, si bouri e koze sa k tiye. Talè y fèmen telefòn nan y bagay. M di that's your cousin. I don't want to get involved. M tande m te reponn. Enben yon moun fou m ye? M te Gloria? M ap reponn pou Gloria kounya nan Facebook? M gen pil zuzu m k ap gade m ki renmen m pou m ba yo love yon peyi stress Ayiti, dife ap pran moun ap mouri, timoun ap mouri anndan kay, moun yo bezwen m kanpe pou m danse pou yo pou yo ri, pou m fè ti komedi avè yo pou m chante, pou m fè. Yo di w pa t genyen ki prepare. Enben kèt, boutèy sa, se sèl boutèy sa l ap manke. Yon boutèy m ta pral ba ou. Se sèl li w ap manke. Non, li pa gen pi lwen ye avèk sa non. M ap ba ou yo. Sa m te, sa w ap fè, m a voye l pou ou. Li pa anyen. Mwen menm, tèlman bizi, menm gon kliyan vin kote m la gentan ap tann mwen. Kon, a midi 40 m gon lòt kliyan ankò. Ti pitit pa m nan, ti fi pa m nan, fèt li m pa gen tan pou m koupe yon gato pou li. Pou m pèdi tan m pou m al pale, rele monte share the live, share the live, share the live, m vin joure pou Denise, Denise ka joure, is a membo. Denise ka joure, l ka di tout kalite bagay. Alò se mwen k pou ta joure pou Denise, Denise Dikenèz manbo Similòm, mwen menm Natacha k t ap vin reponn pou li. Kòman nou anvi joure m? Ou anvi joure m aprè 2 zan edmi pwomosyon free? Ou anvi joure m? Epi kounya la ou chèche yon koze. Pase tout ou wè tout kote ou banm pou m achte, se mèsi m di w, manti m pa achte la. Se yon sèl bagay lipstick bagay m pa, m pa, men m apresye jès la paske moun pa dwe sanwont. Yon moun pa dwe engra. Yon moun sipoze gen nen, yon moun sipoze gen rekonesans. Le geste, le geste qui compte. M te konnen m son gwo fanm, son gwo tenten. Men gwo tenten an gen anpil bon bagay anndan l. Paske gade, guess what? Depi m te sexy jiska prezan m pa gogo girl, m pa yon gason yo ka, menm gen sè m Dubai, m tande Dubai, Dubai. M gen ti sè m ki sot a tout mari l Hollywood. Mari l son pwodisè ke tout moun konnen Hollywood, li son afriken. Yo rete Dubai, peye tikè pou mwen ap tann mwen, m poko janm ale. Tèlman m poran, m pa sou moun. Yo lage videyo, y ap tann mwen, cheri m ap tann ou sè m pou vin kale kò w pou al shopping. M poze, m okipe, m ap vann boutèy. M ap fè gouden, m pa bezwen al gade richès sè m pou m al sesi sela. Wi, m prale sè m, ti sè m, ki abite Dubai, ki se kay li, li gen rezidans la. E pa moun k al fè cho non. Kòm m pa konnen moun Facebook, se moun ki di sa yo vle, m pa konn si se vre. Yon moun ki abite, pou abite nan peyi sa a, pou gen rezidans peyi sa a, enfòme fò w se yon miltimilyonè. Ki vle di, y ap tann mwen nan chato kay yo, m al kale kò m, m poko janm ale. M poko gen tan. Fèt ti sè m, fèt pitit mwen, Jeffrey pase le 19 avril. Men happy birthday. M pa gen tan pou m di. I am busy with my project. I'm busy with Natasha. I'm busy with my business. I'm busy with Shashou Creative. I'm busy with other people that I'm helping. M pa gen tan pou sa. Lò m al pèdi tan m pou y ap chèche bagay. Kòmsi gen moun k ap chèche m. Hey! Just mande m on ti limyè m ap ba ou l. Paske se Bondye k ban mwen l, m pa selfish. M p ap bezwen vin di w betiz. Pou m vin di w Natacha gra. I am fat. M pa manje afè Gloria non. Pou m di I am fat. I am fat and I'm proud of it. M ap desann e pa m lakay doktè a Mizial. Ou menm ki bezwen fè kò w cheri, ou bezwen desann nòmalman pou w pa retounen pi gra ke jan w te ye a, Doktè Amizial. 305 504 42 02. Pa gen manti non nan dòk la. Ivy, samdi la m pral pran Ivy dayèt mwen. Yo gen pou yo ban m manje m, se mwen ki pou t ale pou m al pran li akoz m te gen pwogram nan, m te yon ti jan bizi pou m al pran manje pou yo ban m lis kòman pou m manje, kijan pou m fè l. Guess what? Pa gen moun kap ki bezwen fè zavèm wap jwenn mwen kote m gen tan. I do not have time. Bon m Miami moun pa wèm, m make sure moun pa wèm. Ou pase lakay mwen. Machin mwen gen dwa kanpe la m pa la m soti nan lòt machin. Kote m jwenn pou m al pale de moun, m al di koze de moun. Sa m pèdi nan zen moun. Depi kilè biznis moun te regade m? I love myself. I'm proud of myself. Pran remote la, pran remote la pou mwen. Mwen renmen tèt mwen. Mwen renmen moun mwen ye a. Kounya la son kesyon, non, kote m janm ye la yo pa pou. Mèt vini, mèt vini. M pa mete moun konsa nan afè m non. Oh, mezanmi. Depi w wè yo la konnen se yo ki vle. Non, I'm proud of myself. Kote m gen tan pou sa? Non, sa se bagay piti, bagatèl. M ap antre nan zen moun, bagay ki pa menm regade m. Come on, come on. Ou ta di e manti. Sa m pèdi nan grimas konsa? Ah, m ap al chèche konn mari moun, rele mari moun. Sa se zen sa rele. Sa se bagay low class. Ou pa tande sa m gen m ap fè? I'm having a tea party. A tea party pou abiye, pou mete chapo, mete gan. M anvi mete rad. M anvi jwenn a zuzu m yo, moun klas. W ap travay, ou lekòl, w redi di, w ap redi di twòp. Ou konprann? Fò abiye, gon lè fò abiye pou al fè foto, pou al bwè te, pou al fè bagay klas. C'est ce que je suis en train de faire maintenant. Men afè de pale de moun, di bagay de moun, woy, m pa gen tan sa. Si yon moun di w sa, di l manti. M pa pral pale l ni devan w, ni dèyè w, ni a pèsòn. Come on, don't do that. Si w vle monte, ou egri de sa k ap fèt la. M gen 20 mil moun ki renmen m, 20 mil moun ki like videyo m, 8, 10 mil moun ki renmen foto m paske m ap fè bagay pozitif. Epi w ta renmen monte pou joure m, bienvenue. Men Natacha, mwen menm Natacha pral rele moun oubyen antre nan zen moun, nan. Nan. Retire, si s on rèv li ye, flòche l nan batwoum. M ap antre nan sèl dosye, dosye Gloria Petitfort, ma fille, e dosye Naomi Toussaint, pitit adoptiv mwen an. Merci chérie, je n'ai pas de temps. Je n'ai pas de temps à perdre. Kote m gen tan? M gen bann zuzu ki renmen m, k ap ban m valè, epi kounya la, pou m fè, pou m vin fè moun yo wont, m vin fè yo déçu de mwen, k ap vin pale antre nan biznis ki pa regade m. M ta monte pale de Dubai, m konn sa k ap fèt la, m konn si se vre, m konn si gon bagay Dubai vre, m konn si e pa koze y ap bay paske lè moun bezwen fè YouTube yo fè kòb, yo kreye kenpòt istwa, m pa vle mele des histoires, des hommes, des personnes. M vle fè tout afè m dwat. Si m nan YouTube ou ban m love la ou share l paske w wè m chante w renmen l ou ban mwen l m fè milyon an. M fon bèl videyo. Se sak fè gen anpil moun ki pral kriye wi, e pòt la prèske fèmen wi pou moun videyo yo, moun YouTube yo. Paske nou pral gen trouble tou. Get ready. Tout moun ki ka chèk sou videyo m yo pral gen trouble. Get ready. Sa vle di, nan YouTube, fò nou aprann respekte moun. Ki vle di se konsa l ye, m pa gen tan. M bizi. Kon nan moman la, m bizi, m ap regle afè Natacha. M gen machandiz pou m ofri, m plen bèl lenn, bèl dra. Men boutik mwen chaje bagay. M voye tout machandiz tout moun ale. M gon sèl makomè m ki di m l ap antre Miami. Pa voye pa l yo ki fè pa l yo prale. M pa dwe on moun anyen. Boutèy, m voye tout boutèy ale. Se de twa grenn moun ki poko resevwa boutèy, m ap tann resevwa. Gen nan yo se lakay mwen yo vin pran l. Gade, m pèdi tan m pou m tekè Natacha. Pou m tekè gwo fanm sa, en, foufou a, whatever, jan w kòl mwen an. Thank God you don't smell me yet. Thank God you don't even know me yet. But guess what? M pèdi tan m pou m pran swen Natacha. Pou m pran swen biznis mwen. Pou m pa may de sa moun Facebook ap di. This is none of my business what happen on Facebook. M pa nan zen moun. Si m gon moun m renmen anpil nan Facebook ki pa janm fè m anyen l rele Blondedy Ferdinand. Lè m manke mouri, nou manke tiye m, li poste foto m, li kanpe avè m, avèk Chouama, ki ti dam ki konn rele m nan, ki enfimyè la, ki charge nurse la, m pa konn sa li a, ki konn rele m nan telefòn ap ban m kouraj la, mwen p ap janm bliye yo nan vi m paske m pa engrat. M s on moun ki pa chyen, m pa renmen moun repwoche m, m pa engrat. Lè on moun fè m dibyen, ou mèt fè m 499 mal, depi w te fè m yon byen m pa bliye l, paske moun ki fè moun byen, se yon bagay ki ekstraòdinè. M p ap janm bliye Djwama. Wè si m t ap gen kan, m t ap Blondedinator. Men m chwazi etanke yon atis, yon komedyèn, yon figi piblik, yon figi piblik, yon aktivis pou m pou tout moun nan kominote a. Ni sa ki fè m byen, ni sa ki fè m mal. Poukwa? Paske mwen vole nivo yo a. Nivo m pli wo pase yo, se paske yo pa konprann, paske lè w gon paj ou se yon figi piblik, gen seri de bagay ou pa fè. M pa nan kan. Mwen m ap fè mizik, m ap fè afè pa m. Mizik mwen, mwen la pou m onore tout moun. M p ap fè konpetisyon a pèsonn. Pa gen moun ki gen don Bondye ban mwen an. Chak moun gen don pa yo. M pa nan konpetisyon a pèsonn, m se inik an mon jan ki vin bay pèp, nasyon, pil moun ki renmen m anpil yo, se yo m vin bay love. Se sa k fè mwen gon ti party ki gen pou l fèt very soon. E n ap genyen futur komisè nou, mesye Wallace Aristide, un homme intègre, yon homme tout bon k ap la. M ap gen pou m envite l nan jou yo la pou m poze l kesyon. Paske m gentan konnen kiyès li ye, men m vle nou konnen. Ou nou pa wè m pa achte figi moun. Gen moun ki rele m ki ban m pwomosyon, m pa pran non. Gen moun m ba yo defi vin di m y ap ban m pwomosyon. M pa bezwen kòb sa pou ba pitit mwen manje. M pa bezwen lajan sa. Ou mèt mache atè m gen pwomosyon m p ap pran. Gen moun ki pa ka rive sou mwen. Epi tou ou p ap ka peye m tou pou m fè pwomosyon pou ou. Paske pwomosyon m pa fè 300 dola, I'm sorry. Ou pran sa k nan kou m? Ou gen dwa pa wè, ban m vire yo byen. Sa se kout trè chè, hein? M abiye, m met rad, m santi bon. E sa k fè m di mèsi Bondye pou Let's Go Green. De Titrou jiska wouf la. 1 800 201 12 74. M ba w, m chèche crème de la crème pou m ba w. Crème de la crème pou ba w travay. E sa k fè si w prese pa rele Let's Go Green paske yo pa fè sa. Facebook di m gen 3 milyon moun ki gade m pa jou. Alò w panse Let's Go Green ap pap bizi? Tout peyi, Boston, tout kote ap rele Let's Go Green. An Ayiti e kanpe yo fon kanpe twòp kidnaping. Yo oblije fon poz paske plizyè fwa mesye a manke antere moun. Yo blese, yo gen bagay ki rive yo, gen bagay nou pa di nan live. Nou gen Fraza Insurance ankò, pran m rele w m ba w crème de la crème, zuzu. Fraza Insurance, De ou pa ka pa gon ti asirans w ap voye kòb pou fanmi w fon ralanti sou kòb la si w t ap voye 100 voye 80 voye 50 voye pou jwenn pou met asirans pou kouvri pou pa al pote chèz pou pa ap kriye al nan radyo karayib al mande èd paske radyo karayib p ap ka ede 1 milyon moun men si w gon ti asirans 15 20 20 30 40 dola. Ou kouvri tèt ou, sitou an Ayiti, jan peyi a ye la, asirans dakò pou asire moun. Yo pran risk. Bay di Bondye mèsi pou sa. Se sa k fè m tou rele fraz la nan 305 930 24 28. Maladi kache pa trete, remèd natirèl pa gen fo. Ou gon pwoblèm movèz alèn, pa kite se ou gen mas la. Pran sant bouch ou. Pa kite se moun ki di w sa. Ou gen pwoblèm kidney, kidney stone, kidney failure, rele Natacha pou pran remèd natirèl pou monte si l 11, 10% pou kouri monte l, ou ka boost li up, bring it up. You can do that. Avèk remèd natirèl, lè fini on mwa, apre on mwa, al lakay doktè. Si te 10, m fè l 15, 20, 30, 40. Sa vle di l ap monte. Il y a quelque chose ke w ap fè ki bon. Remèd natirèl. Herpès, gonorrhea, hepatitis A, B. Rele. Herpès la nan tout New York, tout kote. Oh my God. The state of New York, I have a lot of clients. Pa pè, pa ezite rele m ede anpil moun. Rele m 786 277 78 14 nan nò yo, New York, Boston, e nan zòn nò yo. Anpil, anpil ka konsa. Anpil m ede yo anba live la. E sa k fè live mwen gen plis moun. Lè w voye mande m yon boutèy, ou wè m poko voye l pou ou. Pa anmède kò w, tann l ap vini. Paske se Natacha k fè boutèy la. Tout tan m pa jwenn tout sa pou m mete ladan l, I will not send it. Paske guess what? Se pa yon tou m ap fouye lè m fin poupou pou m kouvri. This is something that in me. M jwenn tout sa se yon bagay ki nan mwen. 8 matant, yon manman, yon grann, mwen se onzyèm jenerasyon k ap fè remèd natirèl boutèy. Gen nan yo e manbo yo ye, gwo bòkò, gwo bagay, tout moun konnen lakou plen be. Lakou plètil. Yo rele abitasyon lakou kote m soti a, nan fanmi mwen, yon pati levanjil, yon pati ki ap sèvi lwa. Yo rele lakou papa Pyè Danmbala. Lakou plètil. Lè w tande, yo di w gon gwo koulèv nan lakou plenbe ki soti depi nan lari a rive nan lòt lari, ki konn fè machin fè aksidan, se nan lakou lakay la, koulèv la ye. Depi m fèt yon timoun ki ka fon gwosè kay mwen an. Sa vle di mwen soti nan gran lakou, moun pa ka manyen m. E pa paske se lakou a non, paske Jezi p ap kite yo manyen m. Jezi p ap bay piyay sa. Si e te pou lakou a menm, si e te pou lakou a menm, koulèv la t ap mache mode moun, manje moun. Sa vle di mwen son timoun ki chwazi de Dye. On pati ki se gwo manbo, nou konnen yo, Man Gito, Man Remon, gran papa m, papa manman m, Charles Louis Pierre Toussaint, gran bòkò. Li mouri apre yon tretman li fin fè. E lè, m te ban nou istwa nan Facebook. E lè l pral mouri, l di madanm li konsa, pou l mete yon bagay, yon manchèt pou li tèl kote, tèl kote, l konnen l pral mouri, l ap trete pitit la paske manman se yon sèl pitit li ye, yo tiye l mal. Madanm nan pè, li pa mete manchèt la, e sa k fè gran papa m ale. M pa sot nan kenpòt kote. Mwen mouri a 2 zan. Yon marenn manman m te bay mwen. Paske manman m se yon moun k ap mache bay plizyè marenn. Yon madanm ki gen boutik Okap. Paske li bay marenn mwen, Micheline Méhu marenn mwen. Li bay mwen menm, madanm nan ki gen boutik Okap la, ki tou kole l la, madanm nan al tiye m pou l vann mwen. Mwen mouri! Mwen mouri! De 6 è di maten pou rive lakay manman m, yon wout 15 minit. Manman m fè 6 è di maten, li rive a midi tapan. Li fè 5 aksidan nan wout pou m pa rive Lakou Plenbe. Rive l rive, li jwenn 6 moun ki gen lwa nan tèt yo, mistè, ki gat ki pran m dèyè moto a, dènye machin. Manman m fè 3 aksidan machin yon moto. Dènye moto a midi tapan manman m di m rive, m te on kote 15 minit a Okap wi Lakou Plenbe. Se kounye a e ka on 30, 40 minit paske pa gen wout. Manman m di, te moun ki gen lwa ki pa menm konnen l pa rele moun yo pa t gen telefòn pi di y ap vini san deyò. Yo gap yo pran m dèyè moto a nan men manman m. Yo di pita Jètrid la mouri. Epi y al avè m nan sous, nan abitasyon kote m. Ey! Pran nòt pou w konnen w pa ka manje m, m di w sa, m mouri deja. Sispann fè makak peye bòkò a wi. Paske m di w, m rachte par le sang de l'agneau. Ou pa ka manje m. Sispann fè grimas. Manman m di yo gap yo pran m. Epi moun yo gen mistik, yo di pitit Jèf la mouri, ale nan sous la. Anndan nan abitasyon an. Yo pran boutèy wonm, frape nan wòch galèt. Biw! Yon premye fwa. Boutèy la frape. Li di si boutèy la kraze konnen nou pèdi batay la. Li frape biw! Boutèy la mate nan wòch galèt. Epi pa bagay manman m te la. Li deplase. Mare ren nan vant li paske li pa ka siste sa. Sa se manman m k ap di m sa m te gen 2 zan. Yo frape boutèy la ankò. Biw! Boutèy la refrape ankò, l rebonbe. Epi yo, grann mwen te la, l ale. Li di li pa ka siste sa paske se 3 fwa yo di pou yo frape l. Epi yon twazyèm fwa. Alelouya! Se Jezi wi k t ap rachte m. M se yon rachte de Dye. Manman m pa te konnen ke m chwazi depi nan vant manman m pou m eritye Jezi. Se Jezi wi k fè yo pa manje m. Se pa t lwa yo, se Jezi. Twazyèm fwa, tout moun bat bravo. Nou sove pitit Gertrude la. Jiskaprezan, tout operasyon, tout sa k ap fèt pou mwen, se lesyèl ki fè l. M pa nenpòt moun, sispann fè tenten. M p ap gen anyen. Bon, si m ta nan maji tout bon vre, alò pou koulèv la pa t souse w pike w? E sa k fè m ni koulèv, m ni chat. Nou, ou konn konbyen atak yo fè dèyè m? Gade m p ap gon mèd. Sispann fè makak. M di w sa jodi a, m temwaye l avè w. M se rachte de Letènèl. E sa k fè m toujou make sure m gen rezon. M pa gen anyen ansanm avè w. Mwen menm avè w ap fè yon dil. W ap koute m. Epi pandan m ap fè dil avè w, epi ou monte Facebook w al sal non m. Ou antò. Paske m pa gen anyen avè w. W al sal non m pandan ke m fè dil avè w, m pa di w non, m dakò n ap fè dil epi w sal non m, ou antò. Ou chita avè m. Ou gen kòb pou mwen. M di w fè sa, fè sa, m genyen. Ou menm ou pa fè sa w dwe fè. Èske m antò pou sa? Thank you. Ou sal non m, se ou k ap mouri, atansyon. Paske mwen m make sure m gen rezon pou gen rezon devan kras m benyen. M pa gon grenn moun k achte ni boutèy, kèlkeswa sa l te ye l achte nan men m nan pou w pa jwenn li. Si w wè m gon boutèy m poko voye pou ou, pa fè li nan wout. Se mwen ki fè l. M pa kapab, m pa ka just djap djap m voye l ale. Woy m pa ka. Si m gen pou m mete asosi a, fò m mache dèyè asosi a. Si pou m mete kadav kate, bwa kaka ladan l, fò m jwenn bwa kaka a kadav kate a. An kòb mwen nan men m miud nan. Le syèl wè ke m di kòb mwen nan men miud. L ap fache. Se pou Bondye wè m fè tout efò, tout sa m konnen pou m mete. Epi li menm kòm gerisè ki se doktè an ekselans, lè m lonje boutèy la, paske gen boutèy m konn voye ale lapòs lè m fè yo tounen wi. Mande plizyè moun k avè m di woy! Li di sa gen, m di tounen vit tounen, li di sa gen, m di gon bagay m pa byen fè epi lè mesye a tounen epi m tonbe di le sang de Jésus, m bliye mete le sang an. Paske se pa mwen ki pdg a, se Jezi ki pdg a. Se li ki banm boutèy la. Nou pa te kraze l deja? Nou tèlman rayi m. Bon, si nou te ka gate vwa m la pou nou te fè m pa chante, nou t ap fè l. Nou te di boutèy la gen poupou, pandan se pdg a se Jezi. Men tout moun ki te pale mal boutèy mwen yo tonbe, yo fini nan entènèt la. Ou pa gen dwa janm leve toutotan w pa mande m padon. Fini! Labib ki di sa. Natacha banm madichon. Labib ki di sa. Qui frappe par l'épée périra par l'épée. Labib ki di l. Lè w fè moun yon bagay, paske bout lajan boutèy la, lè m fè benefis la, se Gloria avèk pèp la m bay manje l. E pa gason. L twalèt la wi. Se pa gason. Nou pa wè kounya m gon gason k ap depanse pou mwen. Nou pa nou poko wè toujou, nou pa wè nan je, nou sezi. Bon gade jèn moun nou ye pou jèn timoun tankou nou. Epi nou kite m renmen m kòm granmoun yon gason ap depanse pou li, ap fè tout lòbèy sa. Lòbèy wi pou mwen. Men l jwenn yon gwo kòb. Salòp, mesye a gon they have Miami Car Masters. 786 612 97 74. Pou gen dilè machin Miami. E pa kokorat non pou ye. Pa bliye pase nan Super Cut la nan 124, nan 124, 129 40 West Dixie Highway. Tout gran tèt al fè cheve la. Manager Elysée, 786 612 97 74. Ou genlè poko konprann. Yon mesye ki te mèt djaz, te gen 2 djaz, li gen djaz nan peyi New York, k ap fè voum kòb li, k ap woule yon Mercedes dènye modèl ki fèk kraze la, yo ba l tout 64 mil dola l kach. San konte l gen dilè machin adwat agoch, menm machin pa m nan ki koute m 73 mil dola, se la m achte l. Epi pou l ta pòv. E malgre sa m pa bay tout. Epi al chita tande. Nou genlè poko wè klè. Tout gason ki antre nan vi yon moun ki vin, ki dèyè kras fanm, gen gason ki pa bezwen. Lè yo wè fanm nan, yo di, wè ou menm, m ap fè w yon dyaman. Sa w panse de yon ti fanm andeyò, men l bèl ti fanm, ti bouboun li klin, e sa k fè m di w rele pran boutèy ou. Konnen w fout fè fredi, w sot nan fredi. Ou santi lè w ap fè sèks bouboun ou tchap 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 tchap, gon bri k ap fè tchap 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 tchap, e pa, se pa tchaka k ap bouyi. Rele pou pran boutèy natirèl, sa vle di gon bouboun gripez. Bon, m ap mache bay tout tan pou m pa t jwenn yon moun ban m. Egare. Lè w bay anpil, Bondye ap voye yon grenn moun. W ap jwenn yon grenn moun, yon de twa grenn moun sou latè ba w. Sa w panse de fanatik mwen yo ki soti? Gen youn ki soti jis ki kote l di m, an fransè wi, l t ap pale avè m. Zuzu je t'aime. Swiv mwen anba live la. Li di, j'ai fait le trajet de ki kote sa pou l vin nan fèt la wi. I love you. Merci. Paske se nou k banm fòs pou m kanpe. Nou fè m pi pwenti toujou, pi zuzu toujou. Se kounya m pa pral pale de moun. Sa m pèdi nan moun. Bon m gen mwen pou m pale de li mal. Kounya m pèdi tout bon sans mwen. Bagay m pa janm fè nan vi m. M al monte. Share the live! M pa pral joure Edna pou Paul. Edna Wayan! Paul Wayan! M pa t rann moun sèvis sa. Share the live oubyen m ap rele moun nan telefòn pale de entèl, pale moun mal. Zuzu pa fè sa. Moun zuzu klas pa fè sa. Ou ka anvi joure m di m betiz, m di w guest be my guest. Comme d'habitude. Comme d'habitude ou toujou di m betiz. Comme d'habitude ou toujou monte di fo pawòl. Comme d'habitude ou vle joure Natacha go ahead. Comme d'habitude. Comme d'habitude. Men mwen menm, vous parlez, je travaille. Yeah. Ti Paulie next. Father's Day. Gen twòp bon gason kankou James Pierre, on bon papa. Vladimir Jean, un bon papa. Mesye Gelin, konseye m, bon papa. Gen twòp bon papa pou m kite l pase konsa, nou lè zuzu, pou nou pa abiye pwenti akonpaye de mari nou, chapo nan tèt, gan nan men. Bagay wayal. Ti Paulie, l ap kòmanse midi poul n ap bay te, midi 2 zè, epi apre sa, pou lòt djaz l ap jwe. M poko konn kiyès, si se Klass, si se New Look, si se Rutshelle, m poko konnen. Manager a pral tcheke sa. Ti Paulie. Sa vle di e pa tout moun ki visye. Bann egare. Ou tande banm ba w Miami Car Masters rele si w bezwen achte yon machin. 786 612 97 74. Nou wè m se yon moun ti, yon ti grimas k ap mache voye moun monte konsa. Ou konn konbyen kòb m jwenn pou m fè seri de bagay m pa vle? Paske m pa achtab, m pa vandab. M kòmanse la 20 moun. M pa gon grenn moun ki di ban m chè pou. Ke ti malere Zuzu, les Zuzu de Natacha. Pierre Maniz ki kite m kounya ki ban m vag. Nathalie ki leve kont mwen, ki ale kite m ke m renmen. Tout moun sa yo moun m fin ba yo biznis komès. Lia pitit fi m ki toujou la, ki poko lage m, m di mèsi. Bernadette ki kanpe avè m. Fabou ki vire do l ale kite m, li la l pa la, li de bò. Tout moun sa yo m ba yo kòb pou yo fè komès, pou yo brase. San konte tout lòt ekip ki fèk vini yo. Se yo k konn ap chè tout kote. Ou panse m ap bliye yo? M pa t ap ka bliye moun sa yo, men gen nan yo ki trayi. Mwen menm depi w trayi m, ou fè m kriye, ou pèdi m pou jamè. Paske m poko janm fè bagay pou m di sorry. M tèlman konnen m danjerez. M pa pede ap fè bagay m ap di sorry, sorry. Non, paske m konn tout sa pou m fè. Je suis Gemini. M konn pa arèt, sese de betize. M konn tout sa pou m fè. Senserite m, m lwayal. Lè m avè w, m avè w nèt. Men le jou Natacha di w, mwen te la, m pa la ankò. Ou mèt te kraze, brize. Ou pran Rutshelle, m di w m renmen Rutshelle. An Rutshelle pa chè, m di nou sispann fè sa. Tifi a gen, gade tifi a te gen videyo l la pral mete deyò. Tifi a gen afè l ap fè, l ap chèche lavi, l ap bwase, l ap chèche lavi. M pa met, m pa ka renmen yon atis konsa pou se poutèt pou l chè m pou l ban m big up. Non, m gentan gen big up, m wo deja. Rutshelle vin lakay mwen, m mete mizik li an onè, 14 mil moun gade. Don't play with that. Si l pa gen tan pou l fè yon bagay, m pa vle pou tout moun di, men Rutshelle pa fè l, men Rutshelle pa fè l, men Blondie pa fè l. Non, m pa renmen yo pou sa. M pa vle yo fè sa. M gen moun ki fè sa pou mwen. Li rele Jezi. Mèt moun nan. Jezi se mèt moun nan. Jezi se mèt moun. Pran plim ekri l. Si w pa t konn sa, ou menm k ap mache dèyè moun, paske w bezwen moun voye w monte. M vle fè w konnen se yon sèl moun ki ka voye w monte e ki p ap rayi w, ki p ap trayi w, li rele Jezi. Jezi se mèt moun. Enben, nèg sa voye m monte, li mete m an onè, an valè. Li fè prèske 17 mil moun, yon ti videyo poko menm, Guy Wewe poko menm lage videyo. Poko menm lage sa k te vrè videyo a. Yon ti kal videyo m mete, lage konsa, 17 mil moun di yo renmen l. Y ap congratulate mwen ladan. Kiyès ki fè sa? Jezi. Se pa, e pa pèsonn ki te ban m big up. Se pa mwen yo t ap ba li, paske m se yon gwo fanm. M ap onore gwo fanm lè fanm wonn. E sa k fè m ap fè yon ti party. Ke sexy, ke fanm wonn, abiye, dress to impress. Si w pa gen chapo a gang, ou p ap ka antre menm si w peye kòb ou. Paske fò w fè foto. Fò m make listwa ke nou les Haïtiens, desandan fransè, afriken, nous sommes des Unis. M envite l'Europe, l'Asie, l'Afrique, l'Amérique, l'Océan. Tande, m se yon moun ki tèlman enteresant. Menm lè m pral nan twalèt, m pral a la sèl, m retire tout rad mwen. Lè m fini, m benyen, m mete santi bon pou m reabiye. Cela veut dire m se yon prenti. Menm papye napkin nan m ap kenbe, m kenbe l a de dwèt. M trè zuzu, m trè all that. Ki dat? Le 25 cheri. Make dat la epi m ap di w ki, anvan semèn nan fini m ap di w konbe ki moun k ap avè m. Manno Farine avè m, epi m ap gen yon lòt. M ap gen pou fèt dè pè, le 25 me. Fèt Manno se le 29. Manno se yon bon papa pou pitit li. Pou moun ki pa t konn sa. L ap fè n tout sa k genyen. Manno pran djonki. Fanm, sa m ap wè devan zye m nan. Mwen gen twòp bon gason. Oh my God, Vladimir Jean, Hercule Gelin. Mezanmi, gen moun k ap, James Pierre, gen moun k ap, ki pa gen yo p ap fè non pou pitit yo. Ki son papa avèk P-A-P-A, e bon pay pwa. Jérôme Petit-Phare, my ex-husband. Moun sa yo merite, gen moun ki merite plak. Including Mister Wallace. Aristide Wallace k ap one, ki ap prale pou komisè. M ap onore l tou nan jou a. Epi m ap endorse l. I endorse him. M ap mande tout zuzu nan vil la vote pou mesye Wallace. Pa gon lekòl ke high school kòm middle school. Li antre ladan l, li pa kite F, li pa fè l E. Epi l gon on ta dòt istwa.